Se gang vive ansam, ki teme tet yo ansam, fwese se, se bieneme, pou tire katouche, nan di vezon takou chanmas, kafou ayopan, tabar solino ton sel elatriye. Se tenanyon ambyans tet chaje, fwese se bieneme, Konsey presidansye la spesyalman, Leslie Voltaire komemore 218yem lane asasina anpereche Jacques Dessalines kote l tal depose yon ofran floral nan mize panteyon nasyonal pou onore anpereya. Yon seremoni ki te fini a koz gwa menas gangyo rapide rapide. Anpil koutbal tap chante nan zon metropoliten E tout aktivite yo te preske deroule an ba kout bal. Dok sa ki te prevoa fet malerizman yo pa geto fet. E mwenem samde wè ki yon ti jan paret grav. Kwa mwote ka kompren makus pou chef polis non espas. Pou responsable la men non espas. Pou tout prezident sa yo non espas. E pi a kelke kilometre kout bal ap chante, se pa la polis kap mene operasyon. Me se gang yo kap febri nan zorey otorite yo. Bon, et ça montre qu clairement que la police gagne peu le travail pour le faire, et pour le capable d'empêcher que Nexaos met trouble un peu partout dans le pays. La police est suppose mettre l'autre puisque c'est il fait partie de force de l'audio. L'hypocope capable de faire. Est-ce que c'est un problème de stratégie? Est-ce que c'est un problème de leadership dans tête la police Est-ce que c'est un problème effectivement de moyens ou bien d'effectifs? Nou par an mezou pou nou di ak lè ki sa problem nan yi prezise. Mwen mwen nou sepose ke chak sa nou site la avan gen fè pati de problem nan jodi ya. E sa dwe rappele nou tou ke, mm -hmm. e, ou analise ke m kon te fè la, e, bo yisi ya, um, ke si la polis pa bay tèt li misyon mm -hmm. ou se rekupere rekupere zon nou tout bonvri avan ke li al prezante bilan, populasyon pa pren la polis la ou seryou. La polis la bouke montre zam, li bouke montre chen, li bouke montre populasyon bouke weyo, populasyon kon <laughs> y a bezwen, gade, fos la polis la, eske la se pou l rekupere de teritwa. Interesan, Marcus, Bien, nou pa pedi tanon, nou pravo se rapide avan men nou rentre nan pati analize, nou deja ge ansam avèk nou dezir vènesse, Nou pral konen, koman la tibonit leve. Bonjou Vénès, bonjou tout moun na departement la tibonit. Koman va la vi? Je di a se tèt wikend asom. Mèt nan bol mwen. <coughs> <coughs> bonjou, bonjou Akish, bonjou a tout zami euh, et anote taksek senefyo. Bonjou telespektatèr, telespektatris, bonjou auditeur. Auditris, sè ki blanche ra divers radyo yo. Mm -hmm. Nou pa kabliye sila ki nan dezam, ki tenden sou radyo tele dezam. Paste ou danis akèr er, la ap. coordonnées et dirigées. Parce que nous ne pouvons pas Nous qui Radio Explosion qui sur le journal là chaque matin qui permettent que nous journal là sans problème. Dans nous Radio et journal là qui permet que dans tout pays avec On nous dit que dès la tiboune, continue sous base pour que qui fait la donne parce que ou soir fait pou te atake yon lokalite ki re li Belanger ki trouvel antre komine Liancou et komine Verret et malieusement gen yon personaj ki nan la peche ki te mette nas et nan fleuve Latibonite ki da pral leve nas li, et eh bien misyo pratikman al pentan souli yo bal yon balyon bal nan tet, libe di la vil et se sa tou ki sove moun nan lokalite Belanger ki pemet pa gen yon masaka ki fet nan zon sa aye ou so a koz gen yon goup rezistans ki nan zon sa depen bon boutan de kap pe vieille zone pour empêcher bandits, bases grand rentrer dans la zone c'est là c'est des situations très difficiles qui permettent à que les gens qui vivent dans la localité c'est là ils sont obligés depuis hier ou soir a parcouru pour retirer par le coiot, pour parler victime. Même gens, ça t'est passé, dans ce sujet des sujets passifs ensemble, autorités, ou qui croisaient, ou qui ont gardé, e, ou qui ont des situations très difficiles. Il y a diverses activités qui ont été réalisées ailleurs, et pour commémoration, uh, et la mort, et Jean-Jacques Dessalines pour 218e des l'année. Et après, je pense ça t'est fait uh, dans la cité de l'indépendance, et que le mouvement qui a fait entre Communaliencourt et Communes Verrette, et Zonsayo, qui montrait, je voulais s'entendre, on a des réflexions, mais malheureusement, Autorité qui dans l'État central, pas bâle autant pour réfléchir sur la situation et sur des bagages qui sont importants et nécessaires pour le pays, dans l'histoire du pays, et ils ont obligé obligés d'utiliser le prioritaire pour demander avec l'autorité qui n'a plus au niveau l'État, pour suspendre Goumet pour mon pour suspendre pour pouvoir, mais plutôt au besoin gouvernement pour qu'ils soient capables de reprendre, d'échapper au pays, pour faire le même avec le pays d'Haïti, même avec l'autre pays qui a le avec Haïtiens qui a cherché la vie ou bien qui courit pour insécurité, qui allaient refuge à la caille. Dans la ville de gros mouvement étaient faits malgré dispositif que la police a été prise pour t'empêcher et jeune garçon, jeune femme qui t'a décidé à la planter piqueture devant le commissariat, tout ça comme habitude, ça t'est fait déjà et bien Caleb exalté se semblait venir avec une mission de petit qui empêchait moun ki te pratikman gen volante pou tal plante piketyo devan komisari a tousen louvetu pou sa pat fet, men sa pat empeshe ke jen gason e ki te brave danje pou tal delivre mesaje devan komisari a tousen louvetu pou sko yo di yo pap bay vag souda vek problem ensekirite ki genyen nan nivou depatman e yo we ke la polis ap mene yon operasyon sou moudraje pou mm -hmm. aranje yo pou fè populasyon ambilye, mm -hmm. masak ka ki te fet e, e nan, nan, nan poso deya mm -hmm. e, e selon met Fritz Maye Pierre ak, met Joubet je Janit, yo di pake bagay kon sa, ya kontinue. Nan okasyon, desan 18èm an li asasina papanasyon, Jacques Desalines, ebe, eh, se te disyes e organizasyon ki te foule beton nan vilbo naiv, kon esekirite, e yo exije dirijan yo pou yo pren resonsabilite, yo pou yo kapab rezout de problem esekirite ya, ebe, eh, e eh, se eh, te toupe komisariya touseve vetur, sure, ki yo te fe mouvman se la, malgre dispositif feke la polis se eh, pren pou te empeshe sa, ebe, eh, eh, yo eh, te delivre misaja, ebe, eh, eh, se apre ou ta pralowe a Jean Hidmo avèk ajan voy, swat ki te nan espasyon, ki te mobilize, kagoul, e nan machwe, tap veye pou, mèsyo, patat gaversè espasyon, ou bien, pou ete bay gaz, la krimogen, ou bien, si men bal kaoutchou, sa so son kapgal manifesté kontre sekiwite, ebè, populasyon te bien pou idan, populasyon te pou idan, yo te prelimit yo, yo te bay mesaj yo patravese espasa kwa don sekirite ki yo te mette a, paske nan mouman, men mou chapat katravese, devan komisariya, tousen louvetye, e polisye yo di, yo men, se lode ke yo resewa, ki kote lode la soti, san lout, se nan direksyon general, ou bien, e direkter direk, direk dibat mental la ki pase lode lan, pa blie ke minis justice at sekirite publik lan, te mette interdiksyon pou patre gen pias mouvman nan touta peyi a. Paya. Nan vil semak patre gen mouvman, mouvman ki te anonse a, te obije kampe, Organisation politique qui semblait de prendre un suite avec. Euh not kemeni jwistisak sekwite piblik lan te fe soti, sa te pemet divers moun ki te deja mobilize pou tal nan mouvman seman te apoute e manifeste kon insekwite ki genan balati mouni te mouve koukong, e yo fekwe ke moun sayo koman lider de pati politik pagi mouvman ke yo anonsen e yo kafe, e nan vale ankon poske yo fekwe se ven, yo ven mouvman, popilasyon an, pou e pouvoa, poske anpe lan yo se moun ki apre vendike pou yo jen waf, ak doan ki bouloui seman, kap yo kontilue e fe zan mouni antre, san ou pou konmen mette pi eskriksu E pase do analite fèmè, se poske zam dabri antre E sou raf lan E eh ben, Joseph, je te pren dispositif Fout fèmè, l balge gen gwen gwen konsekans Mwen yo fè kwen, se pa sa ki pou mwen poublem nan Se e sekirite a ki pou mwen poublem nan Tout moun, pou mwen pou mwen pou mwen pou mwen Mwen kè jè an kapab rezoud situasyon Si la, si nap gade pou maten, ki jan di, vese ak sa di, vese la zon yo leve, nap di yo ansan aktivite yo ap ese ripkan nan pou maten. Poske, malde se vendwe di, eh, jwote diya se tet wiken, mm -hmm. e nou menm te kon, de le de kon depi, e ou e je di bag le kon depi kon divisil pou, pou nan lank la, se bien, e nan pou man nap gade, nou e opil, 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 opil. ko nan, nan deja nan la wik pou kwen direksyon l'ekol avek Elifo Miusuyo e nil tip e sa vezouwe plizye pou let e choufet aksiyo getan anbril nan la ouya pou pren direksyon siyoto nan site de Verde-Badasan nan vil seman ke se menm kad figiya e kanta pou konsonde kesyon l'ekol la pou konye sa pari fese aktivite ki, ou, ki kou repren nan zon se la a koz situasyon ensekirite a pou milyen kou pa gen aktivite l'ekol jan sa te fet ane pase a ele l'ekol toujou pou kon louvre nan pou milyen kou a koz a problem ensekirite se nan gade sou tijen aktivite skole yo yap ese foksyone malve bandi mm -hmm. bazgen sou se kontinu ap kase kargo la jounen elevyo ap kase ya, yap pou Bovolo, volo, avec volo mais... mm. avec Zabnan et Kassot Volet, casse Kasset Kaimoun avec Gokantéo et ça n'a pas empêché, suite avec Gilles qui est directeur de l'école, professeur de l'école. Arranje, kase kou pari, anpren plis la jan, pou kap teri bandi yo pou o mwen yo ki te tiboun yo alresevwa fèndi de struksyon an tiboun yo la tibouni, te gen kek l'ekol ki kontinu a foksyonè. Nan mkou te tade direkter de, de patpantan la te de tout bagay sou tiboun yo la tibouni korek kap profesyon l'ekol, foske egzame yo fèd te gen reziltan ki bay, men se li mèm ki antan avèk direkter l'ekol yo, se kop pari ou bay partimilize pou kap teri bandi yo pou l'ekol. Fonksyone nan bouke Tiriye Latibonit ki se site kred apyewa Moun yo nan Tiriye a moutre Ke ou fache koukon le ou tande Prezident, konsey prezidentiel Transisyon aktuel la mm -hmm. E nou vle pale de Lesri Voltaire Exactement. Pale de deklarasyon jan Jacques Desalines mm -hmm. Nan fol akred apyewa nan mm -hmm. Tiriye Latibonit Moun yo di Lesri Voltaire Samble pa gen karakter, li pa gen ne Pwese sil te genen li tap sonje ke ti rivye la tibonit. Depi yon bon bout de tan, se yon barme bandilye. Sil te fyer deklarasyon ou parol seleb de Jean-Jacques de Saline. Se fyer nan fol akre tap ye ou nan ti rivye la tibonit. Se tap dispositif pou te pren kontrol ti rivye la tibonit. E pou e yo te ankadre se si yo te fonsa. Ki se yon espasa ki important pou nou. Yon nan espas kote Jean-Jacques de Saline. Li de fyer deklarasyon ki franse yon pab. Jamb liye. e ki te plis vek se franse yo, yo malayezman se bandi kapon pou le ansan espasa yo, depi yon bon tan foko agen piyes aktivite ki sanse foksyone si ou pa degaje yo pou pe bandi. Sa ki gen pou avek kèsyon agi kèsyon, nou pa ka ignore moun sa yo foko. Mm -hmm. Bandi bas gen gifyo pa lache on may, moun kap travay la te pou bay manje nan tout peyi ya. Emyen, e padan koumanseman soumen nan, bandi bas gen gifyo ki dnape yon travaye, yon travaye son moun mm -hmm. kap bat diri, koupe diri nan jaden, e kap banj so 1500 goud, ou bien 1000 goud mm -hmm. ebyen eh ou kidnap e jen ga son sa e yon mande fanyan 400 000 dola e ou disye papay 400 000 dola yap tou yel, se yis pou montre ou nan ki situasyon ke bagal arive, e pi gen apil diri ki fet nan lokalite preval ki fet sou tansyonal nime ou 1 e tou kole akka foupey, tou kole akka mou odwe, mou opey ebyen eh diri sa ou rete sou pie yo tombe, poske basi bas gen, yo fò kontrole espas lan, di ap exige la, gen malge yo mèm, yo pa kakoupe diri yo, yo bat yo mm -hmm. e eh ben, eh, yo, yo kite yo diri yo ap tombe, se de defisi total e eh, se de kop ke moun yo prite nan, nan bank ou biye opre, iskont tamè de patikilye pou te fe jade, sa pral gen bo konsekans a sou la moun nan nivou depatman la tibonite, sa kèm pou avèk transport publik lan pou matè an, nan dire ati yo kelte Semarka, kelte Ponsonde kelte Veret, kelte nan vil Gounaiv, e eh ben yo leve, a fonksyonè e eh, eh, pou konti moun yo ale nan espas sa ki yo deside al regle aktivite yo pou maten yon kriz ekonomik lan, toujou fuk api divers komunyo, men kanta pou veret genyen yon kooperative ki kontinye ap bay moun yo servis, men ke li limite men nan Granville, seman ke gounayiv pou moun al nabak a foren a ren ak paren ki te deja prepare pou pou kap ven la jan. A pa de sa, wap nan, nan kou problem, wap nan, kou kou e, pou kelke so a situasyon pou, pou kap genyen, pou pa pou kap ven la jan,

Co sou konbyen viyaj ou sispek neg kenya wey de? Koushe, negyo sou anpil viyaj wey. Tase depi le de negyo vini, apen kout zo wey foko. Nan lout kou la jounen, negyo apen kout zo wey. Negyo pa neglis, negyo pa, pa neglis e kout domine ou men. E pi, goun lot pratik, eh, gaz van chanpil, negyo kite blende ou manche tout lit, yo ka friz, yo zeno blende, yo pratikman domi. Yo rete a friz, e pi san yon si pa regle. Des situasyon trè difícil. E sa konz ke moun yo la debat trè la ti bonit la. Yo fache, yo yon de komplem ke son kou, son komplon, pou souboudre, e ma, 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 ma sakè ki te fèt eh, nan ponson de ya. E se te lè moun yo algade, yo wè la polis apote, e eh, yon operasyon pepe, ki fèt eh, nan zon nan torsel taba, pou moun tre ke... E gen bagay ka fet, ke kou kab kouvri, bare, mm -hmm. e, e masak konsonde, a moun yo di, yo pa prenen sa, informasyon sa, pa gen lot informasyon kab kouvril, revendikasyon ap toujou rete genbe pou pemet ke e moun konsonde, e sa ou pa kou ne pou gremi si sa fes, si la ou ki al refije nou ansan espase nan vil semak, ke lte l'ekol nasyonal, ke lte espase privé, yo di, ni pik, ni ka ou pap ka meteo deyo, se le, yo mete sekirite, e krasik dan kou pou atran, krasik dan, dan grif, mm -hmm. se sa ka pemet ke yo kite espase ke, ke, ke yo kite yo nan vil semak. E mi pa ki problem nou gason, mou mwet al degajo, moun kone depil. Depil 6e, ti pou lou geta deplime. Degajo gason. Bien passe. Mou bon, lajvine fukon, mou lajvine titoun. D'akor. Marcus, e malouezman lindia, e ou patla ansa mat nou. Mou chè, mab gado operasyon. Mardi, mardi ou patla. Pa fin raplime. Ya, mbata do nou mikou la gen le bise. E, ou operasyon. Mm.

Ma gwa nan seri de zam sou tabla la polis prezente. Mwen mwen, mwen se se zam ki te fe la gel e depan de slan, fweshman. An se zam? Oh, mwen se, sa se zam ki te fe la gel e depan de slan, mwen mwen se. Pase, wap gwa de gen yon le wap ekzibe, yon seri de zam full otomatik, on sel pe ze nepot sekot gen katouj wole. <laughs> on sel pe ze wap vide katouj. Gon seri de zam akis ki gen nepot dechaje yon ba avant yo. Gen yon zam ki kon tibol katouche. Gou an zam, epi koun yon lam gade yon seri de 12, mba di zam yon pa katire nou. Me koule m ap gade zam sa yon. E ta m ap gade zam sa yon me zami. Yo. La polis om, menm pou tete li l tage respet. Pa yon m senti yon manke respet pou tete yon. Pou se sa, yon fin prezante nou kon bilan, e gade mi e kote bagay la red. Kou m mte kakopren, la polis fin mene yon operasyon yon blok. Et puis hier yeah, a fait journée à plan SOS gang a bail problème mais à la fin contre résultat opération à la même Non mais Fouko souvent dit ça ici hein pense me de plus en plus mon nous apprendre compte de et samedi déjà ici hein? Fok, la police là bien définie mission par rapport à défi que yu bandi à bal tout en a. Bandi a montré que y gen des munitions tout le temps. Bandi a montré que c'est lui qui dirigeait la zone. Yo. Donk, la police supposée soit exigée par côté côtés pour que l'autorité empêche que bandi ait des munitions parce que y a toujours un zam nan. le Mais il n'y a, a, a... pas de bout de ferlier, même moi, même ka je suis le monde. Parce que le a tiré. Donc, ce qui fait nan important, c'est parce que les gens bal. Ki donk, li pi important pou la polis e cheshe ou mwen exije bokote otorite yo pou empeshe ke bandi yo gen bal e sa otorite yo ka fel, mba di ke se jodi a demen, men yo ka fel, yo ka empeshe ke gang yo aprovizyon yo. Pwase la gang yo ap aprovizyon yo, yo gen on sirkwi d'aprovizyonman ki yo suiv. gon côté balle la sorti pour y venir dans le quartier populaire et balle la pas passer en l'air pas sûr que balle la passe sous la main ça veut dire il passait à terre clair et il est probable que balle qu'on a passé derrière deux commissariats, balle qu'on a passé devant boîte l'état balle qu'on a passé on série de côté gain point fixe non machine l'état balle qu'on a passé là bandi envoyer même la police bah, même on dit son balle cap passe al nan quartier populaire al nan base gang yo. donc ça veut dire a nan effort pour côté autorité doit concentrer c'est empêcher que balle rentre deuxièmement me dit ça là ici an. si la police pas qu'a présenter un bilan côté c'est récupérer récupérer une zone il pas besoin de présenter il pas besoin de présenter parce que ça qui est plus important c'est qu'il faut montrer gang nan, que il pas yon autorité dans zone côté Lia, donc ou prend zone dans la même. Et ça seulement pour la police faire. C'est prendre zone yo dans mes bandits. Tout autant, ou pas paraître pour dire je récupère tabac, je récupère torsel, je récupère grecier, je récupère badelma, je récupère e Grand avine Tibois, je récupère Mariani, je récupère de l'autre zone. Ça vient. Ou pas qu'on y ait un bilan. Quand vous avez montré, vous ave a déjà, et nous avons la réalité c'est que vous avez 30 zones, demain vous mettez 30 soldats, 30 zones. men yo stil nan zon nan. E yo stil reprezentan menas pou populasyon an. Jodi ala, eske populasyon pon sonde ya li alabri de aso gang yo. Mba kwe? Poske, nè gyo fin fè aksyon sa sou moun pon sonde yo fouko, nè gyo fè fèt apre. Nè gyo fè fèt nan baz yo. E mba kom si nè gyo fin fè aksyon an epi qui jambé dans le département social fait fè fête non? Nèg yo fait fè fête dans le base, ça veut dire nèg yo à l'aise. Ça veut dire nèg yo le territoire. Et c'est ça la police qui e a faire. C'est démanteler les gangs. Et ça, ça démantèlement, vous l'ai dit. Retirer les gangs dans côté de montrer que c'est vous-même qui autorité dans la zone. C'est vous-même qui autorité sur le bout de territoire. Tout autant la police n'a pas encore montré ça. La polis apoko bezwen montre nou chen, vie zam. Mwen mba mbezwen gade si zam yo bon, si, si zam yo pa bon, si zam yo ansyen, si yo nouvo, ki kalibyo e. Sa pa mwen mwenterese mwen. Son sol baka m aptan nomen la polis, mba se ke, e, populasyon an, an generali sa l'aptan tout, se rekupere teritoryo, rekupere karfoujou diya, rekupere tibwa, Sil kapab, rekupere gran avin. Sil kapab, rekupere gresi. Defi ki yo la polis la genjou diya la, se sa, se zon yo ke mandi yo okupe, e se nan zon sa yo mandi yo bay la polis defi. Le yo di la polis men defi yo, se <coughs> al rekupere teritou apè diyo. Voun bon, bozo kèsyon, Marcus. Eske se mwen la polis pa, eske se kapab la polis pa kapab ou biye volante yo bagen? Son kèsyon chak jou ma pose tèt man. Est-ce que la police a une volonté? Je ne sais pas si elle a une volonté. Est-ce que la police n'est pas capable? Le plus facile pour répondre à ça parce que à chaque opération que la police a menée ces derniers temps, opération entre, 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 entre guillemets d'envergure, nous voyons que jodi, la police passée, bilan bilan présenté, demain, les bandits a retourné même côté. A. Demain, les bandits retourne, retourné même côté. A. Donc ça veut dire qu'il bon y problème de capacité. Sa mi si kon problem de mwayen. Gason, mm -hmm. mm -hmm. bon mè spi kon bagay. Sa mi si kon problem. Bon mè -hmm. spi kon bagay. Ouè, ouais, et... mè ap klay ansem avò. Mè mè te kon gè ti problem mè ansem avèk kon koun kyes. Mm -hmm. Ekspot pa ou la polis la. Kom an. Gari te kon. De... Oui. Ti problem mè mè te kon gè ansem avèl, avek... e panpil. Se, lèl vi nil djou kon sa avèk lè mè gò mwayen. la police mm -hmm. toujours maigre, la police par exemple moyen moi eh. bon madame qui est-ce qui empêche la police gai moyen eh? mm, par et t'as dit que gang yo même yo participant exhibé yo toujours montre ça bout zong yo yo travail pas de problème mm -hmm. yo toujours montre comme si eh ben elle a difficile pe peuple haïtien mais n'abgardez sans café. » mais c'est notre position ça so, eh, ou de où est nos sécurités on voit qu'il plein non mec moi et meig moi ces petits ça mais De potpawol sa yo ki la, adjouye ansama vek prinsipal la, mon chè, pandat ti boutan sa yo bon mi kebe, yo pi maloui, lontan, mm -hmm. an kite sa la. Mm -hmm. Dezyanman tou, mte kon ap gade la polis, mdi la polis page mwaen, manke kapasite. Mwen gonde depi ki lem ba di bagay sa, ma kis. Mm -hmm. E mbat bouch mwen set fwa pou mba yi e chanm repete bagay sa kwa. Uh -huh. Premiyeman, Se nan kesyon asasina Jovenel Moïse, gade koman la polis livre prezident, e la polis ki livre el? Kelke swa problem ou te gen avèk milite, de, de, de dat, de dat e duvalye a tombe nan kesyon demokrasi, a djam nou prezident asasini. E kon nge kou de ta la men monte desen. Nou da kosou sa. Mais, regardez comment la police nationale livre un président pour 1000 dollars. Chaque 1000 dollars et puis vous avez là. Ça c'est un. Deuxièmement, tout ma kis, -ki le monde qui pas dit que vous avez un capacité. Vous avez mangé 7 agents de sap 7 février 2024. La, la. la police a capacité pour le monter opération, pour marcher avec l'ambulance. Vous avez un gros âme. Moi, jusqu'à présent, je vous ai vu. e bes ap pat ap tire an sa ma kyo. E se tout la san jounen, gang nap soti, izan kon soti nan baz li nan vilaj de diyo, traves se monte so do, makis. Aton, la polis pa ge kapasite sa pou l monton operasyon, pou l drage izan? Bon, e, e kon mou te pose m kesyon, Foukou, hmm. e, jen pose m ni am repon ni, men si m vle kouye ran atet mwen tou, e, Nous avons dit clairement que la police n'est pas capable parce que ce n'est pas un job qu'elle a fait. et pas job lui. et pas job lui parce que ça, son problème, nous, on fait avec des terroristes dans un pays. Et la police n'est pas formée pour ça. Moi, <t> je suis dans un monde convainc moi, dans un <t 'en> sens. Tout le monde me dit que c'est en 2004. C'est en 2004, c'est un minustat. Et pas la police, pour le coup, c'est vraiment gagné en pile militaire de milliers et une dizaine de milliers de militaires qui ont gagné, qui ont aidé la police dans l'opération. Et les gens qui a vivent en 2004 ont pensé que, au commencement, ils pas de vraiment des l'opération pour entrer dans une série de zones, comme la Cité Soleil, par exemple. Mais là, il y a des militaires mm -hmm. qui prennent la balle parce que bandits ont fait un assaut sur lui. Toutes ces choses E nou tout te wè ke, e depi apre sa, la polis ap fè penetrasyon dan Cité-Soleil, poske de te gon gwo kouvertu, son kouvertu ki te strategik, ki te militer. Donk, sa ral, sou ba e militer ke liye? E ba di nou la polis pata pata lè, ifou kou? E kou nye ala? A ti mou si la, la polis, mm -hmm. pa non? mm -hmm. ka patisipe nou, la polis ka la, poske nan operasyon, gen neutralize, gen arete, depi daman de komportemen bandiya, mm -hmm. kan fasyon. Si mandya mm -hmm. li men li gete kapitule, li gete ndakou ki li wap aretel. Se job Plec. la polis, paske milite apapal nan afe arrestasyon li mem. men. Men, si ge pou neutralize, wap neutralize. E, fwa la polis la konen touke, ge kat go faz nan operasyon, mba kwa la polis ka fel, se milite kak fel. Kat faz sa yo, se renseyman, oui petet la polis a ka fonti renseyman, Mais il faut avoir une agence de renseignement capable de ça. Une phase encerclement, est-ce que je dis à la police là, stratégie, capacité assez pour encercler toute une zone, parce que si pas encercler une zone pou la li, be, pour soit faire un rentrer, soit neutraliser. ou pas qu'à faire le gros cerveau ou qu'à faire l'opération. Et puis on a une phase encore, c'est phase d'assaut pour entrer à le prendre puis, Et puis dernier, qui est important pour ratisser et pi, consolider l'espace là. La polis pa ka fè sa. Mwen mda yon moun montrim ke la polis sa ka fè. Sa se parol, sa se parol milite palè. Sa se job milite fè. Pa la polis. E mwen maklè anse ma vò, sò so di yon mda, kò mè. Mou M raple mwen, nan epok, Anel Joseph, de la, Anel Joseph tap fè la biye de bote nan la koupa to pres. Mm -hmm. Te goun peri yon. Et n'est pas politique dans le pays d'Haïti, mais Joseph D., ou la population d'elle, après les vivants, là-bas, Jovenel. Mais, regardez bien pour ouais le jour, elle t'a quitté, pour tout prins traverser, dit le bral dans le département de la Tibonite. Mm -hmm. Ou pas, je suis qui quitte les policier ou t'es m'ailleurs, je voyage. Oui, mais, il faut qu'on d'accord avec nous que c'est n'est pas... Ce sont des son fugitifs qui ki quitté prison, qui mm -hmm. ont côté, ils ont localisé, ils ont repéré. Mm -hmm. Mais ce n'est pas pour dire à la police qu'elle un affrontement avec un groupe bandit sous terre. La police, ce n'est pas un affrontement pas qu'à non. Mm -hmm. Le plus dur pour la police, et ça mm -hmm. sont réalité, et c'est ça que fait ces militaires qui peuvent faire le job ça, mm -hmm. avec des unités spécialisées qui ont des formations militaires. Tant qu'il y a qui ont formation spéciale, et c'est font une formation militaire que tout okay. C'est que bataille là, ce n'est pas qu'une bataille avec des bandits. C'est que les bandits n'ont pas de bataille sous terre la avant. Bandi pa a pas bataille sur le terrain de ta voix. bataille sur le terrain pâle avant. Et c'est sur terrain pâle difficile. et faut former bien pour être capable d'affronter la police sur le terrain pâle. Vous ne pouvez pas en plus de ça. Ouais, e, tout grand pile pays qui gagne l'armée. Ok. Mais toute l'armée n'a pas la même capacité ni Ou e gen la même spécialité. Ouais, l'armée, là, on depuis que c'est sous bataille, sous plaine. La ratiboiseau en moment. OK L'armée américaine, à un certain moment, elle était fort dans ça. La bataille sous plaine, la bataille dans le désert avant, pendant pas de temps. Mais venu au moment, il y a face à une réalité dans une série de pays moyen-orient, bataille en milieu urbain. En pile en pile corridor. En pile-ci, carcasse et fenêtres. En pile de théorie, ça peut cacher de tous Ça, c'est l'autre spécialité pour développer. Et bataille en milieu urbain, yo, qui L'armée qui spécialise la donne, c'est si peut-être l'armée tchétchène et sa fait la Russie, le, la bataille en Ukraine, une série de villes qui ont tellement, courido, qui tellement, coulois, qui tellement Vous, ti, no, de corridors, on, qui ont tellement de couloirs, qui sont tellement de pour Poutine oblige un concours de l'armée tchétchène qui a une spécialisation dans ça même. Ça veut dire bataille contre une série de ne, qui, en milieu urbain, ce n'est pas n'importe qui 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 Donc ça veut dire, la police doit former en ce sens s'il veut la bataille contre bandits. Mais les militaires n'ont pas un problème, ça, lui même. Ok, Kounia là. Koumyen ini te spesyalize nou geyon dan la roulis? Pou ki sa tan zan tan yo kreye? Pou ki sa 27 an Formasyon sa? E te diske neg ki nan kat se popile gang nan Mem moun joul pa, mem moun 3 joul pa fe nan akademi Hmm Bon nou baka di li kon sa Men <laughs> Ni te spesyalize yo fet fouko Yo repon nan an bejwen Pou ki deten mi Pou se lor pren swat Swat kon misyon, swat se pou libere otaj mm Hmm Oui, évidemment, chouate ka patisbe nan non, non, non yon operasyon. Men operasyon sa, se poske l genne lot formasyon. Kom si nan kesyon e pou l tire, pou l baye. Matis, map kle oh. ansan mavo, gason. Map kle ansan mavo. Volontèk pa gèndèdè, gasson, mapkèlè. Vi jom oh, vizvel, jom tunel, ah, volontèk ah, pa gèndèdè. Mâklè an seman avò. Mâklè an seman avò. Gang nan, seman, seman an seman avèk gang nan lot peyi, ki la, ki la, ki la. Gang yon kon kote yoye. La polis konè. Chef yon konè. E, mpa son jenon ote a ki te, ki te fè deklarasyon, an. Lò nou peyi, Ouè moun ki la pou bayi sekurite ya, pa kabo sekurite, ou mèt kouèm. Moun kap pousse insekurite ya, al kache derye sekurite ya. Pase, premier bagay pou nou kompren, an don la polis la, ge twap moun kap finanse gang, ge twap moun kap finanse insekurite. Pou ki sa mdil kon sa? Le an don la polis la, ma küs, goun nek ki gen twap kat kompayi sekurite. Pou fe ki sa? Kou pa yi sekurite sa ou pou fe ki sa? Pou ba yi sekurite? Pou ba yi sekurite ak moun ki pa ge sekurite? Mm -hmm. Kou nye la? Pou, kou pa yi a foksyone? Palonsan ma ve m, ki sak pou gen? En sekurite? En sekurite? Bon, pou da tepe pose... sekuritek pou gen? Mm -hmm. Eme eh kou nye la gasom? An menm tan tou? Nèk ki piwo nan l'Etat. Mm -hmm. E sa k fèm di, kelke swa joun virel, si sep moun chita pa lek fèp, se kout zam kap mare, m bagay kem pata swete. Se sa k fèm, joun vire bagay la Marcus, mwen ou la pou 2030. Bon, Distan pou mm. populasyon an pren konsyans. M ap kleyan sa ma vò, moun klas politik yo, Moun ki nan konsey prezidansiyel jounen jodi ya, grasa ki sa ki fe yo la? Eske se kapasite yo geye, oubyen gang yo te itilize, gang yo multipliye, yo finanse pou yo la? Se pa kapasite, se gang, se istabilite. Moun ki arrive chef polis la, eske se pa rapo avek kantite operasyon l menye pi l prangar, oubyen li vin prangar, oubyen mèm neg politik nan ensekirite a ki djou mette la pou jèran sa mavem. Se pa grad, se insekiritè. Sa ve di tout sak bati yo, se sou insekiritè, donk insekiritè, pa kamè de sekiritè. Se nou tout ki pou di, a, ah, mesye, ou fè des od, mwen fè des od, an chwazi, an range sa mè. Se si goun moun ki pralese kom si pas se poupi, bon, pou di mwen mwen pral trase egzopta, disko pa bon, se sak pral koule, e malerèzman se sak pi fè bi yo, ki pral kap viktim plus. Bon, mè mwen kon kote mda kwa avò, se lò di par yon volontè. Oui, efeksiveman, e se d'abord son problem de volonté, parce que si n'est appliquant politique pou nou mette sekurite nan peyi ya, gen yon seri de institisyon d'abgette an mette deja. Et si yon nan problem ki gen nan peyi ya, c'est que eh, deja la polis nan li fè tout bagay. Chef CSP nan vle fè tout bagay, loske gon kote n'rive fò nou mette institisyon ki pou fè travay yo. Ouè se tout danyanman la, ouè nèk yo di ki yo pral mette, yo pral publiye arrêter, il y a point un décret pour mettre le Conseil national de sécurité et de défense. Une fois, il presque une semaine à de ça là. on a commencé à préparer au mettre Évidemment, l'important parce que, il faut un organe permanent qui a planifié, qui a cherché une stratégie de tout le temps, qui a regardé comment le problème a évolué et qui a adapté en réponse à elle pendant la évoluer pas un premier ministre Kal Dubai, Kal Arabie Saoudite, et qui a monté descend. Et puis l'autre tourne, il des de gon nouvelles et puis il choisit fon CSPN. Ce n'est pas normal. Le problème n'a pas résoudre comme ça. Donc, il faut des gens qui chita la même qui pense sous ça. Deuxièmement, si nous mettez la ou bien si nous change le nom, faire ça, mais il faut gagner des agences de renseignement. Clem, d'accord. Vous comprenez, agences de renseignement qui pour tout temps a faire une veille d'information, qui a surveillé, qui a qui a qui a surveiller le mouvement avec action ennemie pays. Mm. Menace qui est dans le pays, que ce soit menace qui est dans le pays, que ce soit menace qui est en dehors du pays, et gamme pile menace qui est en dehors du de pays, c'est pour une menace, de de bon menace balzame, son menace, son manger, il mettre poison là-dedans pour aïtien, est capable de se comme ça. Donc ça veut dire, il faut aller loin dans l'agence de l'enseignement. Et bon, c'est un bagage, Marcus, sous qui est extrêmement important. Ouè, ouais, yo te met al chèche debi se chak te gen nan lot peyi. Yo te met leve la, me la, debi se materyel ki nan la, me la wisi, les hmm. Etats-Unis, remet la polis nasyonal pou krasi gangbap chanm gen sekirite. Paske sekirite a dabor se moun kan lek ap dirijye. Evidaman. Anou pou eksept kleg asom, Salvador. Gen la men Salvador. c'est là où mettez le la police Salvador, et soit ça la mère gêne la police mais gardez bien pour eux. gêne des gangs à bataille gangs tellement puissants Malgora ou arrête ton chef ou mettez le en prison il a fait des gars d'ailleurs gangs dès gangs bataille ça tout y a, ça ou pas qu'à l'enterrement même cimetière, si non des bandits oui chaque qui chaque bandit qui tombe dans yon basse gang Se nou simitye a pa ave di wè kom an gang nan puisan. Ebyè, si pa goun moun ki honet ki monte nan tet peyi ya pou dekrete etat di urjans pou di en en, jen bagay la e la, dezod la fon finil. E w kon yon nan bagay ki ekstrememan importan? Ou dan tout de zot sa wot ap fet la. Tout peyi nan Amerik du Nord, Amerik Sud, Central, tout te la yo ap gade. Chage organizasyon do a moun kape kriti, rapor, etc. Yo tout te la. Mm -hmm. Le prezident di, yo ap kreze gang nan, gon pa ket chef, ki te get arrive nan Nasyon Zini. Me prezident Salva do a di, non l pa bezon et Nasyon Zini. I di l pa bezon et la. Pou kreze, li di l pa bezon, paske likoun sa sa vle di, Le etranje sot kote yo soti, le nasyon zini vin fèmisyon la kayou. Men nou men, malgre kantite nou pran nou refuze, kite san sentiman nou toujou, ale nan menm lignan an kwa. Lèl fin di nou gasom, li dekrete etat diujans. Lise prezident lounet, li pa nan gang. Pase poutra ke gang nan, pou rezout probleme sekurite a, fò pa yon eleman nan bazen sekurite a. Faut pas un pion là, faut même honnête, faut clair, faut pas n'en gang. Nan. Eh bien, kounya là, immédiatement le prend disposition pour traquer bandits. sac mourir, mourir, sac arrêter, arrêter. arrête, eh bien, ça passer. passe. Il y a plusieurs présidents, sac en bas de tout courir qui le pays. Mais Salvador, je vous dis. Mais je pas ici comprendre que les monde qui la yo. Moun ki nan tet peyi ya, se gangi mete yo, se pa populasyon an. E le populasyon an, voton prezident. Yo toujou batay, pi yo dou prezident en popule. Prezident se si, prezident se la. De pil pap travay nan enteyre yo. Eske jounen joun diya wè, mek, de prive playe? Nou yo playe. Mais, mais pa playe? Mwen yon nè yon wè pou npa fè tou foukou. Y mm -hmm. e pa ke ou fè lò, me gen pil lò moun kap fèl. Se ki y... E... Nou panse anpil fwa ke gen yon moun ki utilize gang nan an politik, lot la pa utilize l. Tout lezit akpase utilize gang nan. Paron prezid ou emjou mba fe ouken eksepsyon. Depi se 30 danyaz ane, pa gen ouken prezid akpase ki pa utilize gang nan an sensounen l. E sa ki pire san yo, mwen gen e zè formasyon ke utilize gang yo. Yo pa utilize ou menm jan. Yo pa iti utilize yo pou mèm rizon, mè me tout iti utilize gang. Sa vlezi, politik la gangsterize. Kler. S'apos ou sa. Kounia la kwa moun pou efek de sekurite. Justement, <laughs> mè kounia, sa mble djou se ke, wap pose de bolem nan sou plan korupsyon. Mwen mda pose de bolem nan sou plan kapasite ke teknik la polis a genyen pou la aji. Si se pou korupsyon, son la polis pou nou refe. D'ayor, avon mèm ke gen operasyon, mwen te suppose fe sa yorele, vetting dans la police. Claire. Qui veut dire qui ça Ou retirer mauvais grenouille ou quitter gren était bon grenouille qui a avec eux. Parce que le plus important dans la police, et ça qui est plus important, c'est renseignement. Et mm. renseignement, pour faire, faut fiable. faut pas mêler avec gang. faut <laughs> pa pas non pas pour qui. Lorsque vous donnez information, faut pas exactement Jean-Lia. Parce que dès qu'on fait un renseignement, toute opération échoue. Claire. Asa ki sa liye, si mge yon ransayman kote, yo dim ke chevman diyan se la liye. A patir le, sa mwal foun operasyon pou mwal pren kote liye ya. Me, si ransayman ba bon, sa ka rive ke se ala bouchiri ke mpote polisye yo. Sa ka rive ke se nan piyej ke mfou yo. Pek mwen ala m akus, anta ke moun, plizye peyi fel kon sa. Mpote zam nan mse polisye. Me, avan mte polisye ya, Nou son sitwanyen haisyen. M'akus, m'ba kache d'ou. Mwen m'polisye, ke m'demisyon ou m'yem kite institisyon, m'yem bagay la chanje. Mwen m'pa pralantre nou kad, m'ral fè operasyon, m'ral si rekout bala sa m'a gang. E pi la justis la, moun ki pi ronan tet mwen. Nou tout konen ki es kap bay gang nan zam, kap bali bal. Kwa moun te kakopren pou operasyon ap fèt, e pi gang ap len el dou kes bal la monte. Ha! <laughs> <laughs> kompren bien, sa fe ti mbral tire kout balan sa ma gang nan, epi fontia nou pa kompren disposisyon pou li. Neg kap finanse gang, neg kap bay, gang nan zamak bal la kap fe le jouni lipit lan bo kwa retel. Se pa paske kom si mpreformasyon mvin nan institisyon, epi koun yalam pedi tout bon sensman, epi yo di m operasyon, epi yo sable mwen sa ma vek on ti kob, epi mdi ok mbral epi ma pot. Me polisyon toufa yo kompren, yo pot tete yo ala mouchri tou. Se pa salman kom si pran lod la avou zwa depi mde san, me fogue kapasite pou we kom si chan yo ap vo la bagay la santi kriman pa prale, no? A mwes kon men mounan gang nan tou, oui? Kler! Ase, bom ton bagay gaso. Mwen patan fwe kon sa fwe, li ba osi fase. Non, yi pa... Kon sa polise a fwe ome pou l polise. Oui, mwen dakon maki. Si pa osi fase, mi pabliye, se sak difisil la ki pral fwe situasyon an chanje. M ap klayan sa ma vo, paske si m bal nan operasyon, se mwen menm ki koni chale kout bal la, oui. Wi. Se An mwen menm tam si, si ki pre la sistem akus, le frem nan prou bal, epi hmm. mwen bandi apan. Moun ki pre bal la, bomdou, si ge depoli se kap batay, yon pre bali tombe, li menmi pa konan eno. Men ou menm kap kampe pou fe rezistans, non salman pou trene kadavelot la, e pi, pou aptire, epi pou ap tire, epi lou ap gado paret munisyon. M wi. ou chete tout koum sa, oui. Ouf, oui. Ouf, oui. Mem nan mou vyo kon ap gade bagay la bagay la Senti kri Gede policye ou biede gede milite kon sou teren Ki kon nou situasyon ki difisil Le ou et si moun prezante Le ou et foman se prezante Yon atire, pa ka tire enmi ap avanse Gade ga, kompren kompren oui, kom oui. Kompren kompren Stres la Mekoun ya la M kompren m kompren M kompren preokupasyon la Mwen gen gede moun kabzi Mou akus Kabzi fon la polis Men <laughs> et d'accord avec vous, et vous mais d'accord avec vous, dans la mesure où la police a toujours elle comme institution qui est importante. Exactement, exactement. Nous qui toujours questionné, nous qui toujours remetté en cause le comportement en série de policiers. Et c'est ça le problème. Mm -hmm. Même si c'est anti cal, anti point mais il y a des policiers qui correct. Claire, d'accord. qui correct. Donc si y a des policiers qui correct. se vwe ki yo kap api plus, se avlezi gen a venir si pou la polis la, e de tout fason, mèm sou anè ki defanse l'armè, mm -hmm. anpil fwa m vin nan foukou, m apalou, m djou fwa gen l'armè, e jiska oui. brezin, m panse ke problem ke nou gen l'armè pou rezout, se l'armè pou rezout li, se pa la polis. E djou kade kou patmè yo par rapport a l'armè. Oui, la polis pa gen formasyon pou batay kont teoris. Ou agen moun kap fè komparizon, ki djou brezil, ki djou an republik dominikèn, se la polis. qui bataille contre gang. Mais gang qui sont au Brésil, la, avec gang qui est en République dominicaine, eh bien, ça n'y pas là Là, nous, on a fait avec des terroristes. Là, donc, pays n'a pas dit, la gang pile gang, c'est voler, voler, faire kidnapping, faire l'argent. Mais pas tout, il y a des gens qui hmm. Donc, nous-mêmes, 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 nous-m, nous-m, nous mêmes nous même, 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 même faut regarder qui mêmes gang mêmes nous mêmes faut regarder qui mêmes gang mêmes détourner mêmes on mêmes nous de moun, ki, Gardez les gens gagnés 100 fois ni loi. Donc, ça veut dire, nous dépassons le stade gang qu'on a dans le stade terroriste. Terroriste, exactement. Si on a affaire avec terroriste, la police sale le fait contre terroriste. C'est l'armée qui bataille contre terroriste. Ou là, si nous avons une force, nous sommes Peut-être que nous ne dire que Poutine ne de pas avec Wagner. <laughs> gardez ce qui s'est passé au Mali. Regardez <laughs> ce qui s'est passé dans ces deux pays. Est-ce que nous, c'est la police qui a désert qui bataille contre terroriste Non, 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 ça, wow. c'est militaire. Ah, que c'est l'armée. <laughs> Donc, on foun... va de... Yon solution, il faut regarder l'autre pays qui a même problème, qui a fait au même. Est-ce que Salvador, c'est la police qui a déchouqué gang, gang? C'est l'armée qui mobilise Il y a police là aussi, mais c'est aussi policiers. Mais c'est l'armée qui mobilise 25 000 personnes qui mobilisent pour déchouquer deux groupes gang, Aussi simple que ça. Il ne faut pas prendre une solution qui est dans notre tête et ne à aucun autre côté. Et puis ne penser qu'à adapté là. Non donc, même toujours penser que c'est l'armée. La police, la, même pensais que faut le Oui, il faut que y ait qui fait dans la police. Non? Parce que la police, non, même avec un pilote, institution dans le pays, elle est corrompue. Et ce n'est pas seulement la police. C'est presque toute institution dans le pays ya, qui est corrompue. Parce que c'est à même qui a corruption dans tout le compartiment. Hmm. Donc, les policiers, même, ils fait face à la corruption dans l'autre domaine. Li presko oblige al fè korupsyon an la polisa pou lè ponan an lot korupsyon. Se sa, el an sa nye la, oui. Wi. Ki donk, se kon yal an nou bezwen e la polisa fè travay li, ke, polis, ke yo fè vetin an la polisa la, yo pren bon polisye yo, yo met yo operasyonel, pi yo kapap fè travay yo. Ankor un fwa, la polisa la, li la pou asure l'od, men ki bo pou asure l'od la, se pa pou lal goumen an, avek bandi, e avek teorist. La polisa se soye la fe la. Ba eti kontravan si yon li. <laughs> <maintenant> e men tine d'ot. <laughs> Lèke manifestasyon. Evidèman, mm -hmm. yo fè an pil derapaj. E bakon pou ki sa defon la polisa obi jive tout derapaj sa. E men se la pou mdou la makis. Ba la senti kri. Pase, se, pou mdou bagay. E sak fèm di, avan ou te vin solda ou, ou te polisye ya, ou se sitwae haisyen d'abon. M pa ka komprèn, la polis nou di se o menm ki pou mette lòd ak sekirite. Gon hipokrisi nan bagay la. Gon manti si kap bayi. Ou, ou se so debat ou di, se, se, se la me ki pou fel. Mbakon san ma vou. Men gade bien, moun swa dizan ki djou yo apè do depi 1900 jamè, de ki es yo kapè? De la polis. Le otorite yo apouve bouchou apalou ap de sekurite. Ki es yo pranvan? Ki es yo mette devan? Se pa la me, se la polis. Ebi koun ya la, Le la police dans l'opération, pas jamais qu'à un résultat sérieux. <laughs> Et puis, quand la police tombe dans la ria, la population a manifesté pour la sécurité. La police nationale a supposé que est là. Mm. y a une efficacité, Mathis Ololoy. Il y a une convise. Pour des fois, je ne la police met le sujet nul. Gasson, non, ma ne sais pas les journalistes en dehors, ils mettent au sujet nous. Yo, ce nous la y a la des gaz là bah! Dernièrement, comment un journaliste perdit du gringel, la police passait le gaz. Imaginez-vous mm. dans opération. Et pour passer, ils ont un gaz qui s'est tombé. La police mais, a fait un pile, pile d'érapage. est fait de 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 la la? page. Donc là, il la a pas la tête en bas, c'est un cri. E eh men se la m zi ou foukou. Se la m ap tou sou kesyon de hmm? volontè, se pa kapasite ou bagè. E m konè ou kapab. Men se la tou foukou, vet sing nan important nan la polisan. Bo se gonsè yon de derapaj kap fèt nan la, la ou ya. Pa gen yon djou e bon bolisy ou yo, non? Pa gen <laughs> yon djou se pa gen nan. Se pou yon nan, yon se di metè ou dapre pou mèm. Te kwa yon mèm chevan. Douk, l'Etat, l'Etat gang. L'Etat gang nan men nou m akus. Men nou d'akon sou gang. sa. Am di sa deja. Nou d'akon sou sa. Nou d'akon ke politik la <laughs> <Et> <policie laughs> Je dis à la, est -ce qu connaît que la police n'a presque pas qu'à faire commander. Zam peut-être pas. Non seulement à un certain série de zam qui a pas qu'à commander, parce que à un certain niveau, qui sous zame, non? Mm -hmm. Toujours. Deuxièmement, et CSPN n'a pas défini sa police. Or, oh, le CSPN n'a pas défini sa police. Automatiquement, la police l'a politisée. Parce Claire. que l'objet de CSPN fait l'objet de l'autorité politique qui a décidé qu'il est matériel bienzam, qui a Bali. Alors, tout le général de la police, ça, tu as supposé quand même faire commande, et à un certain niveau, balil tout le brel fait corruption. Et ça, ça fait que service, renseignement extrêmement important, le maître-chef police là, pour le faire commande là, lui-même tout le brel fait corruption. Ma guise, ça, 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 je ne connais pas mon nom par contre, je ne connais pas mon nom par contre, Men, piyej ke mpavle ne moun yo pran, mpavle moun yo i venon situasyon telman vin radical par rapport a la polis lan, yo vin aplodi peta ton moun ki di, kap veni, ki di ke la krasi la polis lan, kote nou bali... Non, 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 mwen pa fes, mwen pa fes. Men, e, wè, krasi la OMEA touj. Eksatèman, nou bali venon pati sa. Jou di an, moun nou kont ke, la OMEA se pat institisyon kte problem nan. Se te travay de veting nan, pat fat nan la OMEA. Exactement. Et eh, la police vient monter sous même erreur encore. Et eh bien ça, ça me dit. Donc ça veut dire, si nous ne faisons pas de vêtements, nous avons toujours même la police qui nous là. là. Ce n'est pas la police qui a le problème dans soi. C'est comment nous mettons les policiers dans la police. là Comment on vient un policier. Mm -hmm. Et puis, la formation que recevoir Oui. Parce que la police capturée sous manifestation, c'est une formation que nous avons. Une compréhension que nous gagner par rapport à la formation que prend. C'est ça qui, qui, qui est important, tout. Donc, il ne faut pas faire erreur. Nous tellement venir. Je connais plus de gens qui est compléter contre la police. nous <coughs> connaissons la police à faire déjà, parce dans j'ai un pays à nous connais un pile de victimes de la police, là. Moi-même, personnellement, je choisis parmi mes policiers. Par rapport à jamais moi, certains policiers n'ont pas agi. Et par rapport à jamais je connais certains policiers dans la corruption, tout. Moi-même, j'ai des amis que me levais avec. Qui sont policiers, depuis que ça va bien avec, non? Parce que je ne voulais pas que je me capte

D'accord sur ça. Yeah. Mais nous ne pouvons pas si dans une situation côté nous avons si bébé à tout le ben Non, va le fait avec Aristide que nous avons défendu. Nous avons dit qu'il n'y il pas de l'armée. Et je dis nous, nous compte que si nous avons mais qui était toujours opérationnel dès que nous avons toujours un cap dès que nous avons toujours gagné un dès que nous avons les rousses, mais nous de gros comme ça, non oh. La, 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 e pou dechouke terorisa ou jounen jodi ya magis. Fwa dechouke klas politik. Nou pa ka alay yon ki te lot, non. Fwa dechouke klas politik la tou. Men, definitivman. Ma kre ansan ma vò. Se pa paske pas m pa vle ouè e, yon prezident. E pi pou m rive no kafou, pou m di gang rejouen m pou m batay kont prezident sa. E apre sak pral pase. Len fin kras e moutè la, e zinglè. Ki es ki pral ramasil? E res ap fèt de 86 jiska jounen jodi ya. utilise au pour me passer utilise au pour me tomber dans transition après ça me vienne voir comme une menace pour moi donc mal chercher intervention militaire pour Touyo et puis moi-même moi me à rester là et c'est triste c'est grave Marcus là on regarde notre pays une série de nèg qui ont 75 ans 60 et ans pour tomber dans 80 ans donc moi capable dire que classe politique nous on dans 46 et dans 46 à 80 classe politique nous qui te bataille pour voir du aller mais qu'on y a là avec toute capacité nous rien E pi jounen jodi ya pou se dejen nga son di e eh, eh, di soti nan laj dizan pou rive pi plis 30 an ki blo kon peyi kap bayi problem, kote kapasite sa. Fak moun yo komprende ke se pi gran yo ki kite lign sa. Mm -hmm. Ou dako aven? Se pi gran yo, se chef yo, se otorite yo ki vine bo lign sa. Paske map klayan san ma vò. An chine jounen jodi ya, avèk yon paket lòt peyi ki tou prey. Ou konn ki lwa yo bran? Yo ti moun ki pa respekte moun, yo ti moun ki fe de zon. Se pa ti moun nanon yo ap pini, se pa ran yo ap met nan brison paske pou ki sa ou male dve ti moun nan, bay ou gen responsabilite leve ti moun nan. Bon, ou asou kesyon de zame mantou makis? Pou kat si te zam ki nan peyi da iti, mwen men, ma pou net ansan mak tetman, ma pou net avot ou gason. Dzu pral de zame, mwen mtare men konen pa ki sa leta pral koman se pou l de zame sa. L'esensyal se batay pou pran bonj an disposisyon e vote bon lwa. Mba kache djou, mwen mta goun kandida ki poch kwa mwen ta dene mbap ge, men se mba bay konsay, kwa mwen ta dene na bayjou nan lane, e nou pral avanse nou prale nan departement gandos. Yon nan lwa ki ta suppose vote nan peyi da iti, mwen ki prale senate, yo mdouve sa ekstrememan importan. se ki sa makus, se vote lwa ou kwa ze onti moun ki poko gen 18 an ki gen zam nan men arete paran. Fon ma, kote paran. Ou kon mamak te faw, ou kon papak te faw. Mm. Men yeah. pou pran lwa, pou pran, pou, pou vote lwa sa tou, fon asyre ou ke fontia ou yo getan ge, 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 ge kontrol lada. Mm -hmm. Fwa me te kontwal nan la douan nan tou. Se pa selman prentis sa ge zam nan denye nivou anou. Neg kap bote zam, gwo mi lat la tou, fwa ka flanke lan bakon. E so komprene sa mdou la. Bon, oui, tout a fèm, da kwa avò. Ou... Je re oui. kèsyon moun kap fè pitit konsa konsa. Où sou toi fon kampe? Où pap travay pe yadi? Koun bou bou nou. La plage nan kou bata, oui? Non, non. Se kède moun depi yo chomaj? C'est plus bizut y a fait. Non non mais ou pas ou pas kan grand faut faut gagne conscience. Pasteur tout ouais joug une révolution qui plus ou moins high level kaffet nan pays a Marcus. Producteur a prend code. Pasteur a prend code. Ou gang a prend code. C'est pas seulement politicien non parce que ou gang venir vinn dim sou ki base ou ba gang nan point. Pasteur tout faut vinn dim sou ki base ou a difidel la graine petite sous compte bon Dieu. Bon Dieu pas jamme fait affaire sans planifier. Premier monde qui publie, premier être pour me dire bien planifier, c'est bon Dieu. Avant, bon Dieu a les hommes, il fait six jours de travail. Il met manger, il met bête, il met l'eau, il met tout bagage. Ou pas qu'à faire petit sous-contre, bon Dieu, bon Dieu a une responsabilité. Ou à dire, oui, c'est bon oh, eh, Dieu. Eh, bah, eh, D'accord. Mm -hmm. ouais, pour me bon, bon, pour, pour, pour finir sous l'ingle, ça Marcus, la question pour nous, c'est. Mon qui a produit à artiste la pas talent c'est pas question de l'argent ou produit c'est médiocrité c'est corruption lié tout m'a foutte maro oui non oui. faut maro, maro mon moché ça veut dire dans tout secteur net de corruption parce que le monde ne pas de talent oui. pour oui. rentrer dans oui. le studio avec le marquis ou fait un césarienne dans voile donc la question qui dit si, dans quel niveau pays ça va aller mal à même Juste un petit point pour me finir. Il uh -huh. y a des amis qui, pendant qu'on a parlé de faire la police, pas capable, faut il a armée, faut qu'il y ait deux institutions au camp de JAM. Uh -huh. Et je pense que, depuis qu'on de institutions, pas a au ou changer le concert, à part l'autre, uh -huh. c'est nettoyé. Parce qu'il y a une institution appelée pour le guérir. Et c'est peut-être plus devant l'importance. Ouais, si même avec l'armée, le pays n'est pas capable de sans l'armée, D'ailleurs, il Mais... a pays à naissance et c'est dans faire erreur la l'armée nous tombons dans sa nia là tout donc en quelque sorte et et si gon bagaille que politicien ne savent pas trop fort la donne c'est apprendre gérer institution au contraire c'est eux même qui institution le aristin président ou élite pays élite institution l'autre n'est venu m'teli m'teli lui même c'est élite pays comme ça d'a dit Se lik institisyon yo. E Marcus, sa so diya telman important. E nan, nan kesyon politik, fwa gade kote moun nan soti ki fèl vinchef. Mm -hmm. Moun nan pat nan l'ekol pou sa. Mm -hmm. Paske lot peyo, gade ki ling et sud moun nan, nan fèl fè vinchef. Depil tout piti wap suiv li. Nou pa kapwoun moun kom si, li te militan jounen jodi ya nan la ria. Wak kesyon militan sa? Joun ap fè bè yvon, kan zet eten sa tou? Pase modele bon. dirijans a yon la. Se yon ban ou lou. Pase baki yon sa ma bon. Men ganda api pou leta ot chou nan la riyapide men matte lvin, even senate lvin depite sou ki baz. Kisa yon nan serve li. Ouè pou mwen men, pou vlè militans lan, mbadil api tre fasil pou lou rezout. Men bon se yon jen la ka rezout. E menm javek anpil lot problem ki gen na iti. Pase hmm. depi mm. <smoothie> bon. gen travay tout bon. Gampil nekip ap gen tempri yo fe militans. Depi gen travay, dans un pays qui est capable de permettre qu'on ait sorti après 4 ans d'études, ou bien 6 ans d'études, et ou travaille en 8 et 4 heures, parce qu'on a besoin de jouer un travail là, ou on a besoin d'argent, ou pas bien de temps pour retenir le masque là, ou pas bien de temps peut-être des fois, après 4 heures pour monter bien, ou pas bien de temps pour toute la journée. Et nous, c'est ça. C'est-à-dire mm que -hmm. ça crive après 2 janvier, cash for work, tout le monde, tout le côté, il a un petit travail. Nous, mm cest -hmm. à nous n'avons pas bien temps pour faire une série de bagages, ba temps pour penser à la politique. C'est-à-dire que nous payons côté tout monde. Gen travay tout bon, men m priye moun bar yon tan pou al priye l'eglise. Mabè se balo pou moun chita fè militans. Pou mwen men, depi kak gen travay nan peyi ya, nap an, an gro rezout problem militans. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prali. Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li men sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.